Salut tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap di mèsi avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl mwen an deja. M ap di w mèsi anpil. E ke ou menm ki pral gade videyo sa k ap fè sa pou mwen, m ap di w mèsi anpil. Mwen vrèman apresye sa. So, jodi a la m vini avèk ti videyo sa, m t ale nan Goodwill. So, jodi a la m ap montre nou kisa ke m t al achte, m ap montre nou kijan yo ye sou mwen, kòman m bèl avèk yo. Epi tou m te tou pwofite achte kèk bagay tou paske ou konnen. So, m ap montre nou kisa ke m te achte. Nou ka wè tout sa yo. Mwen renmen ti jakèt sa. Mwen renmen l anpil. M gon pantalon konsa. E pa nan Goodwill m t achte l non. Pantalon an vin avèk mayo pa l, men sa gen, m wè jakèt la koulè, menm koulè a pantalon an, so m t achte l. 5 dola m t achte l. 5 dola. Bagay ke m t achte, m t achte jakèt sa. On bèl ti jakèt li ye, ke m t achte l. So, m te mezire yo talè nan videyo an, w ap ka wè kijan yo ye sou mwen. So, m t achte sa. Li vrèman bèl. Li vrèman bèl. Ban m gade mwen pri a. Aktyèlman la, m ap bezwen sa yo paske l fè frèt. M t achte l 5 dola. 5 dola m t achte l, byen bèl. M t achte ankò. M renmen bagay ki gen koulè chofe, chofe. So, m t achte ti mayo sa. M te gentan mezire l. So, n a wè sa nan videyo an. M t achte ti mayo sa. Ban m gade mwen si pri a. M t achte l 3 dola. M panse ke lè w al nan Goodwill, ou p ap jwenn bagay nèf. Of course, gen bagay nèf ke moun pa mete. Petèt m ka achte yon bagay m pa renmen l. Epi tou m deside ale al ba li nan Goodwill. Epi tou, sa se ti mayo sa ke m t achte. Yon ti mayo manch long. Wow. Kounye a m ap vire li nan dwat, paske m te mezire l. Nan videyo a w ap wè li. Sa se ti mayo sa ke m t achte. Li vrèman bèl. M t achte l 3 dola. Li vrèman bèl. So nan videyo a w ap ka wè sa ke m t achte ankò. Sa se ti mayo sa m t achte l. Li vrèman bèl. Vrèman, vrèman bèl. Vrèman bèl. Sa se desen ki ladan l. Li vrèman bèl. Mwen renmen ti sa. Kòm si sa di se bouch mwen nan sa, so mwen renmen li. Epi tou avèk plim je an, li vrèman bèl. Bon, gade mwen konbyen kòb. M t achte l 1 dola. Sa se pri a. M pa konn si n ka wè l non. M t achte l 1 dola. Konsa. Avèk ti jakèt sa m t achte. Jakèt sa vrèman bèl. Wow, jakèt sa vrèman bèl. M vrèman renmen l. Li gen bagay Adidas la dèyè l. On jakèt tou nèf li te ye. Li te vin ak tout sticker li. M t achte sa 5 dola. Sa se li, yon bèl jakèt. Sa se yon ti jip. Pou m te wè. Jip sa va bèl anpil. Y ap mennen l. Moun yo mete yo avèk kikit. Sa se yon byen bèl. Sa se youn nan mayo, nan jakèt ke m achte. M pa ko achte l, so m mezire. So m ap mezire rad yo. Pou moun ki konnen m, yo ka konnen ke m renmen mete jakèt konsa, epi tou avèk leggings. So, sa tou, ti jakèt sa bèl. Solèy an mwen renmen. M pa konn si m p ap achte sa paske l bèl. Mwen renmen, epi tou l ale avèk tenis mwen tou. Nan Goodwill m t achte tenis lan. So, jan nou ka wè mayo sou mwen an, yon bèl ti mayo, li di konsa, renmen tèt ou, love yourself. So, mwen renmen konsa. M kwè l vann 1 dola konsa. Sa li tou nèf la, tout etikèt la ladan l. Li soti nan Ross. So, etikèt la pa dèyè l. Sa vann 1 dola. Sa nou panse a ti rad sa? Sa nou panse? Bat mwen yon ti moman. Waw, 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 waw. M byen renmen. Ti mayo sa, m kwè m t achte l an 3 dola. M renmen koulè a paske l chofe. M renmen koulè ti mayo sa anpil. Jacket sa, m te achte li, m kwè 4 dola konsa, m pa sonje konbyen non. Yon bèl jacket li ye, li make Adidas dèyè. Ou ka pa wè l byen, li make Adidas dèyè. So, m vrèman renmen l. Tout moun ap felisite m pou jacket sa. Lè zanmi m vin la, yo toujou ap di, "Wi, ou gen twòp rad, ou gen twòp rad la." Li di konsa, si m te menm gwosè avè w, m t ap pran tout rad ou yo. So, sa se youn ladan yo. Nan jacket la byen bèl ak sa. Sa se youn nan rad yo ankò. M t achte ti mayo sa. So, talè m a di nou konbyen pou m t achte yo. Epi tou, pantalon sa, sa se yon leggings li, yon kolan. So, m t achte li. Li vrèman, vrèman bèl. Paske moun ki konnen m yo, yo konnen m renmen mete kolan, m renmen mete bagay sa yo. M pa fasil mete pantalon jeans. So, li byen bèl. Li fèt tankou yon pantalon jeans. Sa se youn nan rad ke m achte yo. Pantalon sa, m kwè m t achte l 7 dola oubyen 6 dola konsa. Li byen chita sou mwen. M renmen li. Epi mayo sa m t achte l 1 dola. Li byen bèl, m renmen desen an. Sa se li. So, sa se youn nan rad ke m achte yo. So, m byen renmen li. Sa se konsa pantalon an fèt, li moute anlè konsa. Li vrèman bèl. Vrèman, vrèman bèl. Ok.